nou de pi gwo pwoblèm Ayiti genyen pou ou? Nou gon pwoblèm rekonèt valè ki vin fè n pa ka gen tèt ansanm epi nou gon pwoblèm, bon, pwoblèm rekonèt valè a e pi gwo pwoblèm nan. Sa vle di n pa ka apresye, nou pa konn sipòte, nou pa konn, gwo pwoblèm nèt. Lòbèy. De bagay ou pa renmen moun fè w. Ban m manti, fè m pèdi tan m. Antre enjenyè, avoka, agwonòm ou doktè, kiyès ou ta renmen ye? Avoka. Stéphanie, Cassou, Natha, Yara, Vanou, Lisa, Ashley, Samy, Frederica. Nan tout non sa yo, non madanm ou la, kiyès li ye? Ashley. Yon mizik Alan Cavé ou renmen anpil. M renmen tout nèt. Nèt. E. Nan nan nan. Yon mesaj pou nèg k ap bat fanm. Fè lanmou pito, li pi dous. Yon punchline rap kreyòl ou renmen, men se pa ou ki fè l. E M ap salye Big Jim, men e mwen ki fè l wi nan kè m, men m pa t gentan di l. E nou tankou alimèt, e pase n ap pase. Mwen se sa se youn nan trè bèl punchline ke misye fè twòp tan bò kote m e sa k fè l di l. Ki pi gwo sponsor w? Jezi avèk Aymayne. Èske w dwe moun kòb nan moman an? Non. Mechan Dash, se yon istwa vrè? Vrè. Tout sa m fè nèt vrè, sof ajan 8. 1 plis 7. Fanatik yo ap reponn. Èske de fanm goumen pou ou deja? Bon, gen anpil emosyon fòt, but ya rive antann yo. Mati ou Stéphanie Douyon? Mati Domeng ou Stéphanie Douyon? Wi. Stéphanie Domeng, sa vle di les deux. Ki premye djòb ou nan Etazini? Premye djòb mwen travay sou tèt mwen. Ou gen pou fè yon chwa antre yon bilyon dola, moun ki nan vi w la ak mizik. Mizik ap konekte tout bagay nèt. Ki manje ayisyen prefere w? Bon, mwen renmen tout bagay. Ann di pwason boukannen. Big Jim ou Franco Love? Big Jim epi that's it. Nan tout videyo Panch yo, kiyès ou pi renmen? M renmen tout sa misye fè nèt but spesyalman sa lè misye di mayo a sot tonbe an men l te ladann nan.